Bonjou, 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 bonjou. Bonjou, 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 bonjou. Bonswa, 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 bonswa tout zanmi, bonswa. Non pa m se Madam Douje, nou konnen l deja. Se yon plezi pou nou antre lakay la nan rafrechi memwa pou n vin chita avèk tout zanmi yo pou n fon ti pale. Nou salye tout zanmi, deja nou di tout moun byenveni nan Rafrechi Memwa avèk Madam Douje. Kòm nou te pwomèt jodi a se dimanch fòk nou fè bib, m pa konnen èske n ap fè tout sa nou te di n ap fè yo, men nou pral gade èske nou pa ta ka fè zanmi yo poze kèk kesyon sou labib avèk les grands théologiens. Olye ke mwen menm m al pale avèk ti vwa pa mwen, èske l pa ta bon nou menm pou nou poze kesyon sa yo a gwo mesye yo? Premyèman nou pral salye abòne nou e n ap di yo mèsi dèske yo aksepte fè nou konfyans pou yo rete avèk nou nan rafrechi memwa. Mèsi anpil. E tout lòt zanmi ki rele nou yo, mèsi anpil paske gen moun ki pa abòne, se rele yo ka rele. Mèsi bokou. Moun ki ekri nou yo tou, mèsi anpil. Nou swete ke w rete avèk nou paske w p ap regrèt. Sa k fè w p ap regrèt? Bib la se yon liv k ap fè la une, ki fè la une nan tout yon mond. Men jodi a, avèk entèlijans pa nou, n ap kesyone tou sa nou rankontre sou chemen nou avèk Madam Douje. Daprè sa papa m di m, kèlkeswa sa yon moun di m, kesyone li, pa aksepte l san kesyonman. Ebyen ou menm tou, ou ka fè menm jan avèk Madam Douje. Nou konnen jodi a se dimanch, modòd yo deja, m tande anpil moun ap reponn mwen sou radyo k ap di m pa okipe Madam Douje, y ap di pa okipe Madam Douje k ap di chita lakay nou, se pou n al legliz, se pou n al legliz, pou n al louwe Bondye. Pa okipe Madam Douje k ap di piga moun voye lajan legliz, ak kisa pou legliz la peye, ak kisa pou chè yo konstwi. Pa okipe Madam Douje k ap di tout moun tout yon seri de choz. M twouve moun sa yo lach anpil. Yo lach anpil, pandansetan yo pran pòz zanmi Madam Douje epi yo se ipokrit yo ye. Yo pa dakò avèk mwen epi y ap pale sou radyo, youn pa vle kanpe anfas mwen pou yo vin pale, men tou senpleman y al tire pwen. Mwen menm m pa konn tire pwen. M pa konn tire pwen. Tou senpleman, lè m vin la a dèyè mikwo pa m lan, m vin di pèp ayisyen an kijan m konprann Labib. M vin di pèp ayisyen an kijan m konprann Bib la e kijan m konprann moun sa yo ki te ekri Bib la. M ap mande yo tou pou yo fè yon ti gade, èske pa gen yon lòt mwayen nou menm nou ka esprime nou pou nou dekouvri laverite? M pa kwè se yon mal non li ye. Pandan Madam Douje ap fè yon bann moun ap fè kou biblik kounye a, Madam Douje ap retire yon bann moun nan tèt anlè kote yo te koke, n ap fè yo dekoke desann pou yo vin fè bib. M pa kwè m se enmi w non, m pa enmi w. Sèvo w ka poko pare pou tande m, m ka konprann sa. Pase yon fwa m te konsa tou, e gen anpil moun jiska mentnan k konsa. Nou konprann sa paske kòman w ta ka fè depi w timoun pou w ap tann yon bagay a 50 an pou moun di w se pa vre? A 75 an pou w retire l nan tèt li, l ap fò difisil. Men, sa m ap fè a, m p ap fè l pou moun ki pa ka tande l la yo non, m ap fè l pou timoun k ap vini yo, pou wè te gen yon lòt moun ki t ap panse yon lòt jan. Sa vle di ke, nan premye syèk te gen yon bann bagay ki te pase, yo te mache nan lè sa, men jodi a la, nan venteyinyèm syèk, nou gen dwa pa vle aksepte. M pa enmi w poutèt sa, ni m pa lan konpetisyon avèk pèsonn moun silvouplè, nou pa bezwen mete m lan konpetisyon, m pa lan konpetisyon ak pèsonn moun, sèlman mikwo pa w la pou mennen moun legliz, mwen menm pa m lan pou m di moun yo jan l ye a. Lè w gen yon bagay ou bezwen, ou mande moun yo li, epi lè moun yo gen nesesite, ou voye yo al lapriyè. Se sa a m ap pwoteste kont. Ki se yon ipokrizi kote ke yo fè non Jezi a sèvi yon biznis, tout moun, menm si yo pa t konn bagay la ditou, yo tout pran non Jezi a pou yo fè kòb avè w, pou yo fè biznis avè w, men ou menm ou pa konprann sa avèk mwen ou gen pwoblèm. Menm jan an, yo ba w yon Dye ki pou domine w, ki retire tout pouvwa ke w te genyen, ki retire tout privilèj ke w te genyen, ki bay tèt li, li, moun ki bay tèt li a, non Dye a, m ap fè w konprann li yon lòt jan. Si w vle konprann, ou ka konprann, si w pa vle konprann, m pa nwi. Tou senpleman, lè w fin tande m, voye mesaj la ba yon lòt moun pou nou. M pa mande w pou w abòne avèk mwen si w pa santi w konfòtab avè m, m pa mande sa. Men si w santi w konfòtab, ou ta renmen tande sa n ap di yo, si yo itil ou, voye l bay yon lòt moun pou nou reveye ansanm. Paske nou bezwen fè yon revèy pou nou montre moun yo sa y ap di a e pa sa y ap fè. Premye kesyon m pral mande w pou poze moun k ap mennen w nan syèl yo, mande yo pou yo vin pase bò lakay ou pou wè kòman w dòmi, nan ki kay ou rete, ki jan de manje w manje, ki jan w abiye, ki maladi w soufri, ki sa w bezwen sou tè a annatandan ke w poko mouri an, kòm se pou mouri y ap prepare w, enben vivan w, lavi w sou tè a, si yo te ka fè yon amelyorasyon, mande yo poukisa yo pa fè l pou ou. E kesyon sa m ap fè w poze. Kesyon sa yo se kesyon tout moun dwe poze, poukisa yon moun ap prepare w pou lè w mouri pandan w vivan, li pa kè? Li pa gen konsyans de eta w, vye kay ou bare avèk moso dra, moso tach, moso pit, avèk vetivè, li menm l ap byen mennen epi l ap prepare w ou menm, l ap fè gwo bilding pou vin lapriyè pou l mennen w apre lanmò, pou l al ba w yon paradi, pou l al ba w yon chèz an nò, pou l al ba w yon palè kristal. Ou pa santi gon bagay ki pa mache la? Nou pa santi gon bagay ki pa mache nan sa m di la? Sa vle di ke ou fache ak madam Douje dèske l di w kesyone pastè a, mande l paradi a ki kote l ye, ki jan l fèt, fè l ba w omwen yon deskripsyon de sa. Sa avè m ou vle fache? Enben pa gen pwoblèm non. Ou gen dwa kontinye fache avèk mwen. Fò m di w byen jodi a m pa prè pou m reponn ankenn kesyon zanmi yo poze m yo. M pa santi m prè deja pou m reponn kesyon yo. M ap tann tout kesyon yo toujou, m ap tann tout repons yo nan men tout zanmi yo. Kòman k fè yon gwoup moun pwograme pou yo prepare yon plas pou ou lè w mouri, pandan w vivan, yo pa menm ba w kout fil pou mande w kòman w ye? Èske se pa yon ipokrizi? Èske w konprann sa m di a oubyen w pa konprann? Moun nan fè 5 an li pa tande w, li pa janm mande w kijan w ye, men li tèlman sansib pou ou, l ap chache nanm ou, l ap chache nanm ou pou l sove. L ap chache nanm ou pou l sove, l ap chache nanm ou pou l sove, epi kò fizik ou ki bezwen dlo pou bwè, li pa ka ede w jwenn yon galon dlo. L ap prepare pou nanm ou, pou lè w mouri, epi kounye a la, yon plat manje ou bezwen pou mete nan asyèt ou, li pa ka ede w gen yon plat manje. L ap prepare nanm ou pou lè w mouri, pou l al ba w jwi yon byennèt pandan w sou tè a, kote w ap dòmi an, lapli ap tonbe nan tout tou zòrèy ou. Pandansetan, l ap fè w pote sa w genyen ba li, pou l bati yon bilding pou w al priye. Nou pa santi sa gon bagay ki pa mache? Ou pral priye pou lè w mouri pou w ka al yon kote, pou w al rejwi, epi pandan w sou tè a w ap soufri, w ap pase mizè, pitit ou pa ka al lekòl, ou pa ka peye bil ou, ou pa ka peye, ou pa ka pran swen tèt ou, sa pa fè l anyen pandan w sou tè a. Men si pye bwa nan peyi a yo tout fin mouri, sa yo te koupe yo koupe. Tè a fin seche, l pa ka donnen, pa gen youn ki di w an nou fè yon konbit pou nou plante pye bwa pou nou rebwaze pou nou jwenn manje pou nou manje, men li mete w chita la sou domèn pa l la pou l pwograme sèvo w pou w al nan yon paradi ki gen yon chèz an nò. Si te gen yon chèz an nò, se ou yo t ap bay li? Ou si sa se ou yo t ap bay li? Yo pral ba w yon chèz an nò pandan lè moun nan pral legliz la nan bèl palè l la, li pase sou bèl machin li menm ou lib li pa ba ou? Èske w konprann biznis lan oubyen w pa konprann? Ou pa konprann non Bondye avèk non Jezi ak tout Sentespri se yon biznis y ap fè avè w, ou konprann sa oubyen w pa konprann? Majorite moun k ap mennen w yo, yo pa kwè nan sa y ap di an. Se paske yo bezwen, yo bezwen fè sansasyon, yo moute sou Facebook, yo di yo pral fè priyè minwi, konpayon de jenou, yon fason pou tout moun ka al priye, ou menm kounye a la w lan mande priyè, ou chita w ap plede mande priyè, epi kounye a la vle pa vle fò w voye lajan pou peye priyè la. Ou si Ayisyen? Sa vle di ke yon moun k ap endui w nan erè pou l fè w fè 40 jou ap priye pou yon bagay li ka fè pou ou, li ka fè l pou ou, men l fè w fè 40 jou ap priye. Ou konprann oubyen ou pa konprann? Moun k ap pale a yo rele l Madam Douje, show a rele Rafrechi Memwa. An nou pran yon ti tan pou n reflechi ansanm, pou n gade, pou n wè de gwo bilding nou wè k ap bati, epi gade zèl sapat ki nan pye moun yo, moun yo ap tòde, y ap kòde yòyò, epi y ap kouri pou lè yo mouri pou yo ka al nan paradi. Pandansetan kote y ap dòmi, ravèt ap rantre nan tout tou zòrèy yo, yo soufri tout kalite malnitrisyon ki egziste. Okontrè, sa yo genyen an, yo pran l nan men w. Epi w pa konprann sa, se avèk mwen w gen pwoblèm. Se avèk mwen w gen pwoblèm. Yo janm mande w si pitit ou al lekòl? Yo janm mande w konbyen pitit ou fè, kisa yo fè pou yo viv? Yo janm mande w kote w jwenn kòb w ap pot vini yo? Yo janm mande w sa? Non! E pa biznis pa yo, sèlman ou dwe pot lajan an vini. Tande gen youn ki di, o si moun nan pa pot anyen, flanke l deyò. Nou konprann sa sa vle di lè yon moun di si moun nan pa pot anyen legliz la mete l deyò? Nou konprann mesaj sa oubyen nou pa konprann? Franchman, franchman mwen menm m santi m jennen. M jennen pou ti nèg nwè ti zòrèy ki chita la k ap tire sou mwen, n ap tire sou mwen paske m ap di yon pèp moun ki renmen l lan se moun ki vin gade kote l ap dòmi an. E pa moun k ap prepare l pou lè l mouri an. Moun ki renmen l lan se moun ki vin gade kantite manje l met nan asyèt li. Moun ki renmen l lan se moun ki di l fò l bwè dlo chak jou paske si l pa bwè dlo l ap dezidrate. Moun ki renmen l lan, se moun k ap chwazi mwayen pou l chache yon bous oubyen kèlkeswa sa li a pou l voye pitit li al pran pen lenstriksyon. E moun sa k renmen w. Epi mwen menm sa avè m ou genyen? Ebyen m p ap pale pou ou non, m ap pale pou lòt moun k ap vini yo. Paske nou gen yon lòt jenerasyon n ap prepare la pou n retire tout mit, tout ilizyon nan sèvo yo. Ok? Vwala, nou konnen prensip la deja. Nou di tout moun depi legliz la lage al lakay ou. M pa konnen si w vle ale, se chwa w fè, m pa ka di w pa ale, men depi l lage al lakay ou, paske w poko pare pou chita lakay ou. Si w te pare pou te chita lakay ou, m t ap di w chita lakay ou, paske sa w al chache a, li alenteryè de ou menm, ou pa bezwen al chache l ankenn lòt kote. E moun ki di l ap ba ou l la, l pa genyen l vre, se jis li bezwen vin gonfle bann lè l bezwen w pou l ka jwenn ou. Lè l bezwen beni pou se ou menm ki beni l. Pandan ou menm l ap voye w al nan Solino, l ap voye w nan Boutilye pou w al beni tèt ou. Dezyèm modòd la, depi y ap fè w kriye, al lakay ou. Al lakay ou. Al tande bèl mizik avèk fanmi w, chita nan mitan salon an, mete tout timoun yo bò tab la, nou fè bri. Manje, fè bri, danse, jwe, epi pa okipe w de pèsonn moun, mistagòg k ap vin fè w pè. Oke? Twazyèm modòd la, kesyone tou sa k sou wout ou. Lè moun nan di w gon palè kristal, mande l kote l ye. Mande l kiyès ki fè palè kristal sa, kote l te ye, kijan l fè pwouve l, èske l wè l deja, konbyen moun ki ta ale ki vin di men kijan l ye. Poze kesyon sa a. Katriyèm modòd la, m tande nou fache avèk mwen plis, paske m di tout moun yo kenbe kòb yo. Se menm yo menm la ankò ki di malediksyon se pou satan li ye. Si yo di malediksyon se pou satan, enben se yo menm ki satan an. Se yo menm ki modi w, ki fè yo pa kite yon dola nan men w. Paske lè w antre legliz la, ou jwenn depans pou konstriksyon, depans pou enèji, depans pou voye moun nan misyon, depans pou voye moun al fè sesi, al fè sela, sa di w gen tout chay la yo sou do w. Pandansetan, ti pitit ou a li gen 10 an, ou pa menm konn nan ki kolèj ou pral mete l, ou pa menm konn ki kote l pral, lè l fini klas primè li, nan ki klas segondè ou pral mete l. Poutan lekòl se pou yo, ou pap ka antre nan lekòl yo ak timoun pòv ou a, w ap fin chaye tout sa w bay la. Yo menm, sa y ap preche w la, e pa sa y ap fè. Y ap vwayaje, pitit yo nan gran lekòl, pitit yo ap fè gran sesi, epi y ap di w wi, si w pa pote kòb vini, ou modi. Se yo k modi w paske se yo menm k ap ranmase tou sa k nan men w. Ou menm vre ki rete nan inyorans ou pote l ba yo, enben sa vle di ke w aksepte povrete a. Si w pa t aksepte l, ou t ap di enben, m gen 5 pitit, m poko konn kijan m pral fè pou yo, enben ban m fè yon ekonomi, ban m rantre nan, ban m achte yon stòk nan yon makèt, ban m al fè yon lòt bagay pou m wè si lajan m nan va grandi, disans pou timoun yo gran pou m gen yon bagay m kite pou yo. E sa w t ap fè? Men piske w pa ka fè l, se avè m ou vle fache. Enben, ki mele m lè w fache avè m lan? Ki te mele madam Doujé lè w fache avè l la? Sa l ap esplike w de Labib la, mande moun nan sa l ap di a, l pa konnen, paske l jwenn yon liv ekri, enben liv sa a, se li ki tout lavi li, ou menm, w aksepte tande l vre, pandan li menm l ap transmèt ou yon mesaj ke l pa menm ka sitifye. Mande l, qu'est-ce que la Bible? Premye sa l pral reponn ou, li pral di w la Bible c'est la parole de Dieu. Non, la Bible c'est la parole de l'homme. La Bible c'est la parole de l'homme. Rezon, madam Doujé di wi, poukisa la Bible c'est la parole de l'homme? Paske la Bib ekri lòt jou la, men linivè te gentan egziste dè syèk anvan la Bib ekri. Si linivè te egziste depi dè syèk, la Bib pa ka vin dekri, la Bib pa ka vin esplike kòman linivè te kreye. Sa se nonsans si w pa konprann sa a. Kòman se la Bib ki pou vin esplike, e la Bib ki pou vin esplike kijan linivè te kreye? Kot la Bib te ye? Pèsonn pa t la. Si w vle konprann, konprann. Si w pa vle konprann, rete nan ilizyon avèk mistagòg ou yo k ap ba w manti. Oke? Mwen menm m pa la pou m vin demanti pèsonn non. Men tou senpleman si w vle fè bon sans ou travay, an nou gade si yo ta di kisa k Dye a? Syans lan pral reponn yon fason, enben Bib la pral reponn yon fason. Lè Bib la pral reponn ou, se Labib menm ki pral defini Dye a pou ou. Men Dye sa a, si l te egziste, l te egziste depi anvan Labib te ekri. Kouman fè se Labib ki vin defini l pou ou? Poukisa lòt syans yo pa ka defini l tou? Pandansetan, akeyològ yo ap mache, y ap fouye, y ap chèche, y ap fè lòt dekouvèt, y ap fè envansyon, y ap fè tout kalite. Youn pa ka defini l, epi se yon Bib ki ekri lòt jou la a k ap vin di w, men kòman linivè te kreye. Ou pa santi gon bagay ki pa mache? Thank you. Ou pa santi gon bagay ki pa mache? Of course gon bagay ki pa mache, paske si m pa t la lè manman m te fè m, m pa ka esplike kouman manman m te fè m. Se yon moun ki te la k pou di m, enben, manman w te fè w a 8 è di maten, men ki moun ki te la, men ki moun ki te la. Kòman Labib fè ekri pou l vin dekri linivè? Moun sa yo ki vin dekri linivè a, kote yo te ye? Kote yo te ye k t ap ekri Labib ki vin di, men sa, men kòman lòm te kreye. Lòm se te avèk yon boul krache ak labou, Bondye te pran l, li fè lòm. Ou pa santi gen yon bagay ki pa mache la? E mwen k pou di w sa oubyen w vle wè pou tèt pa w? Oke, si lòm li menm te kreye ak bout labou avèk krache. Krache a te egziste depi anvan lòm te egziste, men lòm sa, kiyès ki pral di w sa? Se yon lòm ki pral di w sa. E lòm ki pral di w sa ankò wi. Ou konprann oubyen ou pa konprann? Se lòm ki pral di w kòman lòm te kreye. Èske lòm k ap di sa l te la? Men non. Se pou n aprann kesyone. Ou konprann? Si Labib se pawòl, se pawòl yon Dye, se le Dieu de la Bible. Paske Labib gen yon Dye ki pwòp a li menm. Dye sa ki pwòp a li menm lan, se yon lòm li ye. Paske Bib la di li menm, li kreye lòm a imaj li. Enben, si lòm kreye a limaj de yon Dye, de yon Dye, enben Dye sa, se yon lòm. Paske, si w kreye a limaj de Dye, ou dwe gade tèt ou pou wè ki jan w ye, tou sa w posede, enben se yon lòm ki kreye w. That's it. Si w vle konprann, konprann. Si w pa vle konprann, demanti Bib la, paske Bib la di, li kreye lòm a limaj de Dye, a limaj d'un Dieu, youn ladan yon Dye inik. Pandan, menm Bib si ak lanmò l ankò, li di konsa, li pa vle w adore lòt dye. Li pa vle w adore lòt dye pandan ke l sètifye te gen lòt dye ki te egziste. Li jistifye te gen lòt dye ki te egziste, men sèlman nan egoyis li, li chwazi pou ou menm pou w pa adore ankenn lòt dye, se sèl li menm, yon Dye inik. Ou konprann oubyen ou pa konprann? Kelke le Koran, ke la Tora, ke lòt liv ki ekri yo, yo tout soti nan yon mit. Mit sa a, ki gon orijin. Orijin sa yo soti, yo tout soti nan yon kòmansman ki pa vrè. Paske tout mesye sa yo ap chache yon definisyon pou yon dye, pou de dye, pou anpil lòt bagay y ap chache, yo pa janm jwenn, men sèlman y ap ekri met la pou ou menm, sa w fè, ou chita w ap achte liv sou liv, y ap fè biznis avè w. Paske dye a vin tounen yon biznis, se yon dye k ap bay kòb. Of course, pawòl dye sa ap bay kòb, paske chak moun pwofite ekri dye a yon fason, yo dekri l yon fason, yo di men ki kote zòt te ye, Yo fè l vin pwisan, kounye a la ekonomi yo ap mache, epi ou menm ki nan letèji, ki lan fènwa, epi ou chita w ap repete aprè yo vre, epi w ap vin enpoze w tou sou mwen, w ap vin enpoze w sou madam Douje, pou vin fè l konnen li dwe aksepte, aksepte kisa? Yon Dye ke li menm tou li pa konn kote l ye, li pa wè kote l ye, li pa, pandansetan, w ap voye m pou m al lapriyè dèyè yon bagay ke m ka fè pou tèt pa m, si lapriyè te ka rezoud sa w ta pral fè a, ou pa t ap bezwen al lekòl, ou t ap rete konsa w lapriyè pou w konn li. Lè timoun ou fèt, depi l leve, l t ap leve sèlman, ou t ap mete l nan lapriyè, lè l leve l t ap konn li, l t ap gen pwofesyon, li t ap medsen, l t ap tout bagay san l pa al ankenn kote. Si se konsa w konprann lapriyè, Ou fouti. Mwen menm m konprann lapriyè kòm yon detèminasyon. Sa w gen pou fè a, ou pou al fè l, e si w pa al fè l, li p ap fèt. E sa w pa vle tande a. So, si ou menm yo ta mande w ki Dye pa w la, kiyès li ye, epi w gen kouraj pou w reponn Dye pa w la, men kiyès li ye? Repons la ap vini kote? L ap vini swa l soti nan lasyans oubyen l soti nan Labib. Si l sot nan Labib, tanpi pou ou, w aksepte Dye w, se Dye w li ye, ou fè yon chwa. Poutan, chwa sa w pral fè pou w aksepte Dye Labib ou a, Dye w la ki nan Labib la, Dye inik ou an, ki di w ke w gen lib abit ou ka fè sa w vle a, e pa vre! Ou gen yon Dye jalou, yon Dye egoyis, yon Dye rasis. Of course, yes. Yon Dye rasis. Yon Dye ki pa vle wè fi, ou konprann? Yon Dye ki pa vle wè moun tou, yon Dye ki pa vle wè lòm ak je. Non! Dye sa w aksepte pou Dye w la, se pi move Dye w aksepte si genyen lòt la yo ki egziste vre. Mwen menm m pa kwè lan ni youn ni lòt, ni sa w pran, ni sa w pa pran yo, m pa wè diferans ladan yo, paske lè w ap pale de Dye pa w la, m wè se yon Dye ki mechan anpil, yon Dye kriminèl, yon Dye de lenjistis, yon Dye ki pa janm pini moun pou bagay ki mal. E lè w fè byen l pini w. Lè w fè byen se ou ki merite mouri, lè w fè tout bagay ki byen se ou ki pou soufri. E lan soufrans ou Dye pa w la pran plezi. Come on! Èske w konprann oubyen w pa konprann? Pa egzanp, si linivè te, si lasyans te defini Dye, ki jan w t ap konprann li? Ou t ap konprann li jan yo defini l lan. Men kòm se Labib ki defini l pou tout moun, ebyen, n aksepte l ak Labib, ou aksepte l ak Labib ou a jan l ye a, men pa bliye, Dye sa a Labib ba ou a, al gade nan analoji Dye sa a, byografi Dye sa a, kòman l ye, atitid li. Menm Bib ki lanmou lan di l jalou, li pini moun jiska la katriyèm jenerasyon, sa vle di ke li pa janm padone moun menm. Menm li menm lan di, li pa lan ranse, se yon kouto a de tranchan li ye, bò l se yon bòk file, yon kouto k ap koupe ni manba, k ap koupe ni savon, oubyen k ap koupe ni pwazon, k ap koupe ni manje pou moun manje. Se yon lam a de tranchan, se sa l di, e pa mwen menm ki di sa, ou konprann? Menm Dye sa a, se li menm ki di ke ou gen dwa fè sa w vle, kote w vle, jan w vle, lè w vle, paske si w pa t gen dwa pou te fè jan w vle, kote w vle, lè w vle, li ta bay jistis a moun ki merite jistis. Poutan l pa bay jistis a moun ki merite jistis. Li retire jistis nan moun ki merite jistis yo. Li bay moun ki pa merite yo. E Dye sa w ap adore. Ou vle kontan, kontan. Ou pa vle kontan, m pa deranje. Sèl bagay m konnen, si syans yo di linivè apwoksimativman yo gen yon dat yo bay pou linivè, ou menm, se pou gade dat sa yo bay la, foure labib pou wè ki dat labib genyen, pou wè èske vrèman vre l ka dekri linivè. A e jwèt pa w li ye. Ou konprann? Yo fè Dye a vin o pouvwa paske nou aksepte tande mistagòg yo, yo pwograme sèvo nou, yo pran kontwòl nou, yo pran tout pouvwa, tout kapasite entèlektyèl nou te genyen yo foure l yon sèl kote, kounye a tout moun fache avèk kiyès? Ak madam Douje k ap fè yo wè klè, k ap fè w wè si w gen yon pwoblèm, olye ou fè 40 jou ap priye pou pwoblèm lan, rele yon zanmi, pale avèk li, di l egzakteman men sa w genyen, li menm li kapab al ede w. M pa ka di w rele m paske m pa konn kisa w genyen, m pa konn si m ap ka rezoud li, men li pi fasil pou ta rele yon moun ki sou tè a avèk ou, pou mande l, men gade non m ap chache yon travay, m pa konn kijan pou m fè. M pa konn òdinatè frè m, èske w ka ede m sè m, kisa w ka ede m fè? Si se yon fòm pou yo ede w fil, pou yo ede w fil fòm lan, paske ou te mèt fè 365 jou ap lapriyè, fòm nan p ap fil si w pa al fil li. Lapriyè pa vo anyen. Sou 300 mil moun k ap priye, m pa kwè gen 2 k jwenn solisyon. E si w ta vle gade sou bèje w la, bèje w la ki se mistagòg k ap ba w manti a, lè l bezwen se ou l rele. Li pa rele Bondye, li pa rele ankenn Bondye, li sèlman vin legliz la, li di enben bon oke m bezwen chanje machin mwen la, fò pastè a gen machin pou l mache. M bezwen chanje, m bezwen al nan misyon la, fò tout moun bay kòb. M bezwen fè sesi, fò tout moun bay kòb. Li pa janm priye, poukisa l pa priye? Poukisa l pa priye tou li menm pou l mande, si lajan se pou Bondye, lò se pou Bondye, poukisa l pa mande pou Bondye ba li yo? Poukisa se ou menm yon pòv malerèz k ap fè double job, k ap touye tèt ou tout lannwit, ou pa gen tan pou chita lakay ou pou bay pitit ou menm yon ti afeksyon, epi se ou menm l ap mande pou vin rezoud pwoblèm li, epi ou menm li voye w al priye? Epi l dwe Satan k ap mache dèyè w, se li k Satan an, ou pa menm rann ou kont se li k ap, ki fè w pa ka fè ekonomi? Kont sa m pa ka di w la la, ou vle kontan kontan. Si w pa vle kontan m pa deranje. Ou konprann? Jodi a m tande yon mesaj. M tande yon mesaj nan bouch yon pastè. Antouka, m wè nou pa manje sèl nan men madam Douje, nou rete zonbi. Sèl la ap simen tout devan nou la, nou pa pran l, nou rete zonbi. Pastè a di konsa ke tout moun k ap vin legliz li a, yo pa ka gen kòd sou telefòn yo. Nou pa wè yo mete nou nan esklavaj ak relijyon? Nou pa santi n tounen nan esklavaj ankò? Non sèlman l di ou pa ka legliz, e lan pòt etwat w ap rantre pou gen kòd sou telefòn ou. Nou pa wè Ayisyen, nou pa santi gon bagay ki pa mache nan sèvo nou? Nou pa santi nou vin tounen zonbi pou n kite yon lòm ki pa menm konn sa l ap esplike nou an, ki pa gen prèv pou yo, pou l di w telefòn ou, telefòn prive ou gen nan men w lan, se pou pote l ba li retire kòd sou li pou ba l wè sa k anndan l. Vrèman Ayisyen, nou bwè sa tou. Bon men franchman, m pa konnen. Finalman, m genlè pral, m genlè pral fè yon repliye sou mwen paske m pap ka konprann, m pa ka konprann kouman pou yon pèp ta, ta yon pèp ki gen lespri, pou l ta gen nanm, pou l aksepte pou yon lòm parèy li pran kontwòl sèvo l, pran kontwòl sèvo pitit li, pran kontwòl sèvo tout moun ki lakay li, o fò w pote telefòn nan ba li pou l al gade sa k anndan telefòn nan. Men kote privacy, kote, kote vi prive w? Ou pa gen vi prive ankò. Sa di nou kite yon mistagòg mennen nou jiske la. Dènyèman li di wi li menm li pap pran lajan, li pap pran lajan, li pap pran goud, e dola l vle, e fò ofrann li gra. Kounye a l mande pou tout moun pot telefòn, epi m tande tout egare yo ap di amèn. Nou pa santi son, nou pa santi sa son absidite li ye lè n aksepte sa nan men moun. M pa ka fè bib jodi a. M pa ka fè bib. Pase m pa deside fè bib tou. Pase sa m pral di la yo ap tèlman deranje w. M pa t swete sa. M pa t vle vin la pou m te vin deranje w. Men lè m tande mesaj sa yo, lè m tande yon pastè k ap preche konsa, yon lòt k ap di si moun nan pa peye lajan, peche l p ap padone. Nou stil tande bagay sa yo toujou? Malgre tout sèl m bay nou tande sa yo toujou, men si n kontinye tande sa yo, sa vle di ke mwen menm, m ap, m ap, m ap pale dan, m ap pale, m ap, m ap, m ap preche dan le dezè. Gon bann verite, lè, gon bann pawòl lè moun di yo, fò n pa ta aksepte yo ankò, paske si moun nan di w, kounye a la se pou pote telefòn ou ba li pou l gade sa k anndan l. Enben, talè li pral mande w chak kilè w kouche ak mari w. Li pral mande w chak kilè w kouche ak madanm ou, pou l konnen, enben, pral, apa lotrejou m te wè se youn k ap, k ap raze plim tout moun pou yo, pou yo antre legliz li. Enben, talè kounye a la, pastè a pral gade pou l wè si pitit fi w la pa tifi. Li pral mete l atè pou l gade pou l wè si l vyèj. Vrèman, Ayisyen! Vrèman, nou aksepte tout sa yo nan men w lòm k ap dirije nou. Nou pran sa, nou bwè l. Nou pa pran bib nou lal lakay nou, nan nou aksepte sa a nan men moun. Ebyen finalman fò yo mete, fò yo mete yon sant sikatri anba, paske jan bagay la ye a la, ta sanble tout moun k ap swiv moun sa yo, m tande y ap di amèn sa k pi dwòl la. Si m te jwenn bagay sa m ta pase l pou yo tande, kite m gade m wè si m te jwenn li m fè n tande. Pou m fè n tande ak zòrèy nou paske se pa mwen k ap di l, se tande m tande l m pral fè n tande. Travay avan m mennen w nan syèl ou di m kòd telefòn ou e prive ou pa ka bay moun men mesye kòmanse ouvri sa tande ouvri sa legliz non kontwole kontwole tout telefòn moun nan pa vle bay kòd telefòn li pou nou wè sa k anndan l met tchòpò andeyò. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bondye. Poze sanw twò rapid. Tandi ke map map travay avanw m mennen w nan syèl ou dim kòd telefòn ou e prive ou paka ka bay moun men mesye kòmanse ouvri sa tande ouvri sa legliz non kontwole kontwole tout telefòn moun nan pa vle bay kòd telefòn li pou nou wè sak anndanl met tchòpò andeyò. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Èske w tande? Si moun nan pa vle bay telefòn li pou yo wè sa k anndan l, met tchanpan deyò. Ki sa k tchanpan? Jodi a m ap gade si sa p ap revòlte konsyans ayisyen. Ki sa k tchanpan? Nou menm ki tchanpan, ki chita k al tande yon mistagòg, k al tande yon moun imoral konsa, n aksepte pran pitit nou, madanm nou, fanmi nou, n al chita pou n tande yon moun ki di fò nou pote telefòn nou ba li pou l gade si nou met tchanpan andeyò. Nou tout pa raje kò n n al lakay nou, nou fèmen legliz sa. An li di sa nou tout kontinye al nan legliz sa toujou, nou pa al lakay nou? Franchman Ayisyen, an jan l ap trete nou tchanpan la paske n pa vle bay kòd telefòn nou, nou pa wè sa plis ke yon teworis? Kisa pastè a ye? L ap mennen w lan syèl? Lan ki syèl? Kot syèl sa ye? Kote syèl sa ye Ayisyen? Kot syèl la ye? Ki syèl? Syèl son espas enfini. Misye ap ba w manti. Kote l konn syèl la ye li menm? Li te al ladan deja? Gon syèl ki egziste pou lè w mouri? Poukisa l pa ale li menm? Poukisa chak lè l malad, l al lopital? E l konnen l gon syèl ki prepare pou li, li pral byen viv. Poukisa yo pa tou ale? Ou pa santi se yon stigma y ap met lan tèt ou pou yo fè w pa janm viv byen? Ou pa santi moun sa yo gen kontwòl ou twòp sou tè a? Yo mete yon Dye envizib pou fè w mache dèyè l, nan tout toubwa w ap chèche l. Ou pa menm vle konpare l avèk yon bon papa w te genyen ki pa t janm kite w soufri, epi w kontinye vre ap mache dèyè l, kote l ye a w ap chache l ou pa ka wè l, men w stil kontinye ap chèche l. E mouche sa li menm ki pale konsa, m oblije rele l mouche, paske yon moun pa ta ka di m pou, kòm li pa ta ka lòt jan tou, fòk e konsa pou l ta ye, paske Dye li genyen nan men l lan se yon Dye kriminèl, yon Dye asasen. Le Dieu de la Bible est un assassin. Of course! E li menm ki Dye David la, e li Dye Abraham nan, se menm yo menm lan. E menm Dye sa! Ya! Dye Abraham lan ki se yon Dye ki te mèt esklav yo, ki t ap kouche sèvant yo, ki te Agar. Ou konprann? Dye Jakòb la ki te rayi pitit li, ki te rayi frè l. Se menm Dye moun sa yo, se yo menm ki Dye y ap fè w mache dèyè l la. Yon Dye asasen. Yon Dye, daprè Bib ki nan men yo a, daprè tripotay ki nan men yo a, ki di ke se yo menm ankò ki te vann frè yo Jozèf pou yon vye rèv li te fè. Yon vye rèv li te fè. Jodi a la, fò konsyans ou ta revòlte kont pil BS sa yo. Ou ta dwe revòlte. Met tchanpan an deyò, nou pa tande sa l di, mete tchanpan an deyò. Epi mwen menm k ap ede w wè bagay yon lòt jan, sa avèk mwen w gen pwoblèm? Enben pa gen pwoblèm non. On jou tankou jodi a, lajou, lè je tout moun fin kale w a rete pou kò w kote w ye a. Paske ke w vle l, ke w pa vle l, pa gen verite k ap rete kache ki p ap blayi. E yo gen pou yo parèt toutouni devan miwa la. Toutouni! Yo gen pou yo dezabiye tèt yo, avili tèt yo toutouni. M ap tann. M ap tann toujou paske m gen anpil pasyans. Men mwen menm k ap pale avè w konsa, si se avè m ou genyen, ou fenk kòmanse gen pwoblèm avè m, paske gen yon otan ke chay chode krenl ou fwad, mwen menm yo te pran m deja, m sòti, m ap eseye fè tout sa m kapab pou m met tout lòt yo deyò, pou m fè w wè. Lè w fin wè, ou ka fè yon chwa pou w rete. Men si w vle konprann, ou ka konprann. Nèg yo pran kontwòl ou, yo pran kontwòl ou, menm liv la y ap li ba ou a, li ba w verite a ou menm ou pa konprann, liv la di se pou yo sonde ekriti pou yo wè si l vrè. Depi yo di w sonde ekriti pou yo wè si l vrè, ou pa ka di tout pawòl yo enspire de Dye. Si menm liv la di w sonde ekriti pou wè si l vrè, gon galimatya ke w pa konprann. Galimatya sa, se yon galimatya chak moun t ap di afè pa yo, menm jan avèk jodi a, chak moun entèprete Dye a nan fason pa yo, chak moun kreye yon dògm, chak moun kreye yon relijyon, chak moun kreye yon ti kote pou yo fè kòb avè w, epi ou menm inosamman, ou pote tèt ou ouvri a la boucherie, epi ou pa okipe madam nan k ap pale, k ak yon sèl nan men l k ap fè w retire zonbifikasyon nan tèt ou, epi se ou menm, e sèl la ou pa vle manje, e sèl la ou pa vle manje, ebyen ou mèt ret la wi. Rete kote w ye a. Si w vle rete, rete, paske mwen m pa mande w pou soti. M sèlman mande w pou poze tèt ou kesyon, pou gade pou wè tout sa y ap di w la yo, èske se vre? Èske gen youn ki sanble ak sa y ap di w la la? Kòmanse poze tèt ou kesyon. Èske Dye ki nan Bib la vle wè lòm? Non, Dye nan Bib la pa vle wè lòm. Enben, si se li menm ki te kreye lòm a limaj li, li pa vle wè lòm, chak 5 minit li mande pou l al detwi lèzòm, enben, ou menm ki te kreye a limaj Dye sa, ou se yon lòm ki mechan. Kè w di anpil. Yo ba w yon Dye kè di pou mache avè l. Mwen menm, m pa ba w ankenn Dye. Non. E si yo di w kreye a limaj yon Dye, konnen se a limaj de lòm sa a ki mechan lan eta sa a, a limaj ou kreye m. Mwen, m pa kreye a limaj ankenn Dye. Oke? Si w vle tande m, m ap byen kontan. Si w abòne ak chanèl la, m ap di w bèl mèsi. Si w pa fè l tou, m pa deranje menm. Men, gon jou k ap rive, vle pa vle, wè pa wè, w ap anvi tande Madam Douje. Ou wè jodi a m pa rale ankenn liv, m pa rale ankenn anyen, m pa rale anyen, m pa rale ankenn liv pou m vin pale. M pa bay ankenn vèsè. M pa bay ankenn vèsè paske m gen rezon m ki fè m pa bezwen vin bay ankenn vèsè. Ou konprann? Paske tout jounen ou gen moun k ap fè vèsè pou ou. Men m pa bezwen ba w vèsè. Sèl sa m bezwen w fè, kesyone moun k ap ba w vèsè a yo, mande yo kòman yo fè jistifye. Lè l di w konsa ke w pa gen Lesentespri, mande l Lesentespri a sa l ye. Lè l di w pa espirityèl, mande l espirityalite a kisa l ye. Poze l kesyon. Mande l sa k pase, de quoi s'agit-il? Mande l! Ou konprann? Mande l kote orijin relijyon pa l la soti. Lè l di w se li k pi bon, sa a pa bon, se li k pi bon, mande l kot pa l la soti. Mande l tèt la kote l soti. Fè yo ba w tèt la, kòmansman relijyon pa l la. E sa m vle w fè. Kou w fin rive la, m ap tann ou anlè a. Pase gon kafou m rete la, m ap tann nou tout. E si nou wè n rive anvan m, men m pral pi lwen. Slogan an, slogan rafrechi memwa a, si w wè w rive anvan m, konnen mwen menm m pral pi lwen. E sa slogan an ye. Si w rive anvan m, m pral pi lwen. Tout moun ki panse yo rive yo, ebyen, mwen menm m ap mache, m pral pi lwen. Oke? Nou di tout moun bòn chans ki renmen tande m. Paske w p ap soti san anyen. Piske n ap ensiste pou m fè Bib, m oblije pale de Bib. Men, e pa objektif mwen ankò pale de Bib. Paske Labib fè nou pèdi twòp tan, nou bezwen gen tan pa nou pou nou regle afè pa nou. Paske moun sa yo n ap repete, n ap tande yo, moun sa yo pa t egziste, si yo te egziste, yo mouri deja, nou menm nou vivan, fò n chwazi fè yon lòt bagay avèk vi nou. Nou pa gen dwa, yo di nou pa adore lèmò. Bon, tout lasent jounen, nou gade lan Jak premye, gade lan Pyè premye, gade lan Ezayi premye, nou still nan men mò yo. Se mò yo n ap adore nan lespri nou, paske se yo n ap repete. Epi jodi a, mwen menm ki vivan, ou menm ki vivan, kisa nou ta renmen fè? Ann gade pou nou wè si nou pa ta ekri yon liv ki gen rapò avèk nou, ak yon mòd de vi ke nou genyen jodi a la. Ann ekri sou tèt nou pou n di sa nou vle pandan n vivan. Sispann repete moun sa yo ki te yon bann ilizyonis ki t ap reve, tout sa yo t ap di, se sa yo te dòmi yo te wè. Enben, ann ekri rèv pa nou yo tou. Ann kòmanse ekri rèv pa nou yo. Ann kòmanse di, ebyen, kote n te soti a, men sa n te wè la, men kòman sa te ye, men kòman papa w te konn plante, men kòman papa w te konn rekòlte, men sa k te konn pase. Chak lè m pale avè nou, m di nou m leve lan yon gran lakou, gran lakou sa pa t janm gen grangou. Nou ka kòmanse gade kòman nou t ap viv. Nou pa bezwen Labib vin di nou anyen. Labib se yon liv ki ekri pou kout kòb, nou pa konn kote yo soti, nou pa bezwen konn sa k ap pase nan Labib. An nou gade aktyèlman, pandan w ap viv la, sonje ki sa k pase nan lakou lakay ou. Sonje ki jan w te leve. Sonje ki sa manman w te konn fè. Lè l te konn manje yon mango, li te konn plante grenn nan. Li manje yon zaboka, li plante grenn nan. Li manje yon kann, li plante tèt kann nan. Li rache yon pye manyòk, li pran manyòk la, li rache bwa l, mete l la, l tann li fennen, l plante l. E konsa l te ye. E sa l te ye. Li keyi kafe l yo, li sere yo pou lè yo fè pri. Li vann ladan yo epi l sere rès la pou lè kafe a monte. Li kase mayi l yo, li manje ladan yo, li mete rès yo nan gwann. Poukisa w pa chwazi pou gade ki mòd de vi gran fanmi w te genyen? Jodi a, ou ka modifye yo pou fè yo vin pi byen ke jan yo te ye a pou w ka kontinye viv byen. Poukisa w kite yon mistago k ap di w l pral mennen w nan syèl jis pou l di w ba l telefòn ou pou w gade anndan telefòn ou kisa k anndan telefòn ou? Ou pa santi sa se yon mank de respè pou pote telefòn ou ba yon mistagòg pou l li anndan l, pou l wè mesaj prive w te ekri avèk zanmi w? Vrèman Ayisyen, nou bwè sa? Enben si nou bwè sa, mwen m ale. Franchman, m ale. Non m ale mwen menm. Pa bliye moun k ap pale a se Madam Douje. Moun k ap pale a se Madam Douje. Jodi a nou p ap fè konstitisyon. Pa bliye lè nou fin pale avèk ou se pou pase nan Variété Beauty Supply nan Jeremi nimewo 30 nan Jibile. Pou al shopping. Monte nan dezyèm flo a, ale nan Kremed. Gade kisa w bezwen, tcheke tansyon w. Fè tou sa w ka fè avèk moun sa yo. Se konsa w ka sipòte Madam Douje. Jodi a fò n ta salye yon bann moun. E nou pa nan po nou, nou pa nan po nou. Nou pa nan po nou. Salye tout zanmi nou, di tout moun yo bon dimanch. Pazapa Restaurant, bonsoir. Boya Tonton, bonjour. Pompis Optico, bonjour. Semèn nan m pral fè yon spesyal emisyon pou tout zanmi yo, nou mèt rete la. Kite m fin reprann mwen, m ap vin fè yon bèl emisyon pou nou la pou m salye tout zanmi. M pral fè efò pa m. M pa p lonmen non nou, m pral lonmen non fanmi yo. Vertigo Village, bonjour. Galaxy Ben, bonjour. M pa konn konbyen DJ ki lavil la kounye a. Moun Jeremi yo, bonjour. Zanmi pa nou yo, bonjour. Bonsoir. GC Computer Center, bonjour, e nou salye tout zanmi k ap tande nou maten an la, se yon plezi. Pazapa, bonjour. N'oublie pas, Doudou, que tu peux compter sur moi. Depanè Makèt, bonjou. Pa bliye lè w al Jeremi, se pou mache, pou al nan Afaga, pou al gade kisa mesye dam sa yo ap bay nan djakout yo. Se yon gwoup jèn k ap transfòme pwodui lokal, al gade yo. Dans ton cœur frivole, je sais, il n'y a pas que moi. Pase kote Ofzana yo, salye atis yo pou nou souple, achte nan men yo tanpri. Je ne cherche pas à savoir comment ni pourquoi. Mais je sais, Doudou, que tu peux compter sur moi. Anvan w kite vil la, fè yon ti kout pye Lapwent, al gade zanmi sa yo kijan y ap viv pou nou silvouplè. Fè yon kout pye Lapwent, al gade Senthelèn kòman y ap viv. Desann, desann, desann nan Makandal pou al gade kòman yo ap viv. Epi n ap mennen yo legliz. Nou mennen yo legliz konsa sou fatra yo mesye. Pa grav. Malgré ça, Doudou, tu peux compter sur moi. La famille Dougé, bonjour. La famille Antoine, bonjour. Lòt semèn, m ap vin fè mizik pou nou, m ap vin fè bèl emisyon pou nou. M ap pote vèsè pou nou lòt semèn. Pote vèsè pou nou lòt semèn. M pa pote vèsè jodi a. Malgré tout, Doudou, tu peux compter sur moi. Nou bezwen transfòme legliz yo an sant pwofesyonèl. An sant pwofesyonèl. E pandan n vivan nou bezwen moun yo. E pandan nou vivan nou bezwen moun yo, e pa lè nou mouri. E pandan n vivan n bezwen yo. Si kouri vini, Doudou, tu peux compter sur moi. Mande bèje yo pou yo vin gade kote w ap dòmi. Si misè tonbe asou, tu peux compter sur moi. Si chagrin blesse ou, Doudou, tourne les yeux vers moi. Bèje la yo twò pasif. N'oublie pas, Doudou, que tu peux compter sur moi. Yo ensousyan. Dans ton cœur frivole, je sais, il n'y a pas que moi. Pourtant, dans mon cœur fidèle, il n'y a que toi. Je ne cherche pas à savoir comment ni pourquoi. Mais je sais, Doudou, que tu peux compter sur moi. Met tchanpan deyò. M ap gad si sa p ap revòlte konsyans nou. Mon amour ne peut pas vivre s'il ne compte pas sur toi. Bien que tu n'aies pas toujours écouté sa voix. Et mon cœur pourrait mourir s'il ne battait pour toi. Malgré ça, Doudou, tu peux compter sur moi. Mwen menm m ap fè tou sa m kapab pou m toujou avèk ou. E, vle pa vle, ou pa bezwen gen pitye pou mwen. Mwen kite m pale jan m kapab la paske se mwen k pou di w li. Yo komèsyalize le nom de Jésus et le nom de Dieu pou yo fè kòb avè w. Fòk gon moun ki ka di w sa. Cependant, Doudou, sans toi, elle est trop grande pour moi. Nou salye tout zanmi e nou di tout moun se te yon plezi pou nou te pase ti tan sa avèk ou. N ap retounen vin jwenn ou lòt semèn. Malgré tout, Doudou, tu peux compter sur moi. Paske n ap tann ke, n ap tann repons yo toujou, yo poko fini. N ap tann repons tout moun yo sou lajistis, sou eskwokri, sou pasivite, sou trayizon.